Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kijan aktivite nou ye? E mwen panse gras a Dye an Dye, tout bagay anfòm pou nou. Menm si moman se moman kowonaviris ap fè raj, kidonk m panse Bondye ki gen tout pouvwa ki anwo nan syèl lan, ki abitye fè nou gras, li la antanke sipòtè nou, ki la pou sipòte nou. Kidonk, jodi an, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, kote ke mwen vin montre nou yon resèt ke ou kapab prepare ou menm ki fi, ou menm ki gason tou kapab prepare afè w, e ou menm ki fi ou kapab prepare l pou mennaj ou oubyen pou mari ou, lè w al jwe yon ti match avè l, Depi l fè sa l fè 2 minit, sa w tande a w gentan ba l gòl, li pèdi, li pa fouti jwe byen. Kidonk, ji sa ke nou prepare a, w ap gade sou tab lan la, w ap wè ke sa se melon, sa se fig mi, e melon, fig mi, epi sa se nwa. Kidonk, sa se melon, fig mi, nwa. E 3 bagay sa yo, nou prepare resèt sa. Se yon ji ki vrèman efikas. Ou kapab bwè l chak jou, li pa gon lè ou ka bwè l. Èske ou konprann? Ou ka itilize l tankou yon soupe. Kòmkwa ou gen dwa fin manje vè 4 è, e blòk 5 è, e nan lè 6, 7 è di swa ou pa vle kòmsi konsome yon lòt bagay ki twò lou, ou kapab pran ji sa, ki se yon ji ke nou prepare, yon resèt pou andirans epi bann. Anpil fwa gen moun ki konfonn bann avèk andirans. Andirans avèk bann se 2 bagay diferan. Kidonk, bann nan, se lè w ap jwe match la, oke, w ap jwe match la, menm si ou vini, oke, menm si ou vini, sa pa enpeche ou toujou rete djanm, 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 djanm. Men andirans lan, se lè w ap jwe yon match, 2, 3, 4 mouvman, epi pap, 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 epi ou gentan vini, lè sa, ou pa menm pran, ou pa menm pran anpil tan ou vini, lè sa, w ap fè cheri a tchipe, w ap fè cheri a fache kont ou, paske ou pa gen sa yo rele andirans, ou pa ka jwe match la pou lontan, 2, 3, 4 mouvman, ou gentan di babay, babay Nicole. Kidonk se rezon sa ki koz aswè a m al fè rechèch sa pou m pote ba nou, kote ke mwen t al sote sou yon tati mwen ki t ap prepare yon ji konsa pou cheri li, kidonk mwen pa t sèlman vin prepare l menm jan avè l, mwen te al fè rechèch pou m konnen ki tip de vitamin e ki tip de pwoteyin 3 fwi sa yo genyen ladan yo. An premye lye, nou vle pale w espesyalman de melon an. Nou ap pran yo youn apre lòt pou n ka pale de yo, jis pou w ka byen enbi de sa ke n ap di an. Sa se melon an, oke. W ap gade la, sa se melon an. Melon an ki nan men m. Ok, sa se melon an ki nan men m. Silvouplè, e fòk nou lave fwi yo dabò avan menm nou itilize yo. Paske w al pran nan makèt lan oubyen nan mache kèlkonk, e men manyen l, fòk ou lave l. Kidonk, menm si w pa menm gen yon bokit dlo kote m nan oubyen yon gwo kivèt ki gen dlo, se son de fwi ki deja lave ke mwen vini avèk yo pou m prepare resèt lan pou nou. Kidonk, si m ta pral pran tan pou m lave l, youn apre lòt avan m kòman, pandan m ap kòmanse videyo a, l ta pral pran twòp tan nan men m. Kidonk, nou vin avèk melon an, an premye lye. Nou vle pale w de melon an, sa w ap gade nan men m la. Melon an, se yon fwi ki rich an vitamin A, li genyen vitamin B, li genyen vitamin C. Nou redi w ankò, melon an se yon fwi ki rich an vitamin. Li genyen vitamin A ladan l, li genyen vitamin B ladan l, li genyen vitamin C ladan l. Melon sa a, nou souvan pale, nou rele l melon dlo, kidonk se yon melon ki gen dlo an kantite ladan l, ki gen bon kantite dlo ladan l. Ou kapab pran l tankou rafrechi tou, paske li vrèman bon, li trè efikas. Li, nou di w ankò, li genyen vitamin A, li genyen vitamin B, li genyen vitamin C. Kidonk, melon an gen ladan l ankò potasyòm, li genyen mineral e li genyen manyesyòm. Nou redi w yon lòt fwa ankò, melon an, li genyen potasyòm, li genyen mineral e li genyen manyesyòm. Kidonk, se tout konpozisyon sa yo, tout vitamin sa yo melon an li genyen ladan ni. W ap gade l, oke. Men ni. N ap depoze l, n ap pran fig lan byen rapid pou nou ka pale w de li. Sa w ap gade nan men m la se fig. E lòt sa w ap gade la yo, se fig tou. Kidonk, nou kenbe yon grenn, nou pa bezwen kenbe plizyè. Nou kenbe yon grenn pou nou pale w de li. Jan w ap gade l la, gran syantifik yo, gran chèchè yo fè n konnen, toutotan fig lan byen mi, ou wè l mi, ti po l takte takte konsa, lè sa a li pi bon. Toutotan w te ka kite l mi, tankou yon bagay kòmsi ou ta di ki pral gate, oke, ou te ka konsome l a tout po a, li t ap ankò plis efikas paske yo di po a sanse gen yon pakèt vitamin ladann tou, ou te ka tou manje l ansanm avèk fig lan, oke, ou t ap jwenn tout bagay yo yon sèl kou. Nou vle pale w de fig lan. Fig lan se yon fwi ki rich an vitamin. Li tèlman rich an vitamin, n ap mande anfen, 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 nou pa gen mo ke nou te ka di de fig lan. Paske fig lan se yon vitamin, se yon fwi ki rich an vitamin, li genyen vitamin A, li genyen vitamin C, li genyen vitamin E, li genyen vitamin B1, li genyen vitamin B2, li genyen vitamin B6 e li genyen vitamin B9. Sanse, fig la pou kont li, li gen plizyè nan gwoup B yo ladann. Nou redi w ankò, fig la li rich an vitamin, li genyen vitamin A, li genyen vitamin C, li genyen vitamin E, li genyen vitamin B1, li genyen vitamin B2, li genyen vitamin B6 e li genyen vitamin B9. E li genyen mineral, li genyen manyesyòm, li genyen kalsyòm e li genyen pwoteyin. Kidonk, fig lan se yon fwi ki vrèman rich, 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 rich an vitamin e pwoteyin. Kidonk, nou konseye w konsome li sitou chak maten ki l ap itil kò a anpil. Nou espere ke nou gen yon pwochen videyo ke nou gen pou n pote pou ou, pou nou di w kòman ke ou kapab konsome fig la le maten avèk d'autres e plizyè lòt bagay anplis. Kidonk nou depoze li la. N ap pran nwa a. Kidonk, sa w ap gade la, sa se nwa a. Ok? Sa se nwa a. Sa se nwa w ap gade. Ok? Men ni. Sa se nwa a. Silvouplè, menm lè l nan sachè a, lè w rive nan makèt lan, ou pa konn ki men k manyen l, ou oblije kite l jan l ye nan sachè a, ou tou lave l. Ou tou lave sachè a, epi ou itilize yon ti sèvyèt, ou seche l. Ok? Epi, toujou make sure ke ou pa bliye, ou pa janm bliye ti alkòl jèl ou lakay ou, sitou nan moman sa ki se moman kowonaviris. Kidonk, menm si pa gen kowonaviris, ou dwe toujou gen alkòl ou, paske li vrèman bon pou li dezenfekte kras mikwòb. Kidonk, sa se nwa. Nou vle pale w enpe de nwa. Nwa tou se yon fwi li ye, ok? Se yon fwi, li trè rich an vitamin E. Nou di w ankò, nwa trè rich, men ni, men koze a, men manman penba. Nou di nwa, li trè rich an vitamin, li genyen vitamin E, li genyen gwoup B ladan l tou. Kidonk, nwa genyen minero, tankou eleman tankou potasyòm, fosfò, manyesyòm, epi kalsyòm, epi li genyen fè ladan l. Nou redi w ankò, nwa a li trè rich an vitamin, li genyen vitamin E, li genyen vitamin gwoup B, li genyen minero, li genyen eleman tankou potasyòm, tankou fosfò, tankou manyesyòm, tankou kalsyòm e li genyen fè ladan l. Kidonk, se 3 fwi sa yo nou pote pou ou aswè a jis pou nou prepare yon ji tèt chaje kote ke nou pral montre w afè kesyon mennaj ou oubyen madanm ou lè w fin al jwe yon ti match avè l se kòmsi se te Brezil Lalmay 7 a 1 l ap bat ou. Ou konprann? Fanatik Brezil yo pa fache non paske mwen menm se fanatik Brezil mwen ye. Sa vle di depi w tande Brezil ap jwe mwen menm menm manje m pa manje non m pa fanatik fou non men m renmen foutbòl anpil anpil. Kidonk se pou m montre w yon bagay ki te pase nan memwa m pou m montre w lè ou pa met granmoun sou ou kòman ke yo ka dezapwouve w, nou eksplike w kòman ke yo te dezapwouve Ekip mwen m renmen anpil depi m piti map chofe l. M sonje premye match map gade se Brezil anf e pa premye match non, premye koup dimond map asiste se te koup dimond 98, lè sa m potko menm gen bon nanm menm, m tal gade Brezil anfas la Hollande li te banm bèl bagay. M sonje l te jwe avèk Danemark tou, bèl bagay, epi lèm pral asiste Brezil anfas la Frans se te yon tèt chaje lè sa m ta pral aprann kriye pou foutbòl. Kidonk pou m montre w Brezil se ekip mwen, se tanm, se sanm, se sak fè depi manmanm tande Brezil ap jwe, li di nèg sa pap manje anndan kay la toutotan Brezil pa fin jwe. Kidonk si Brezil pèdi tou, m la pou m manje jis nan aprè midi oubyen demen. Kidonk pou m montre w jan m renmen Brezil cheri m anpil. Kidonk fò m di nou m son fanatik foutbòl, m renmen boul. Ok li te mèt se Brezil kap jwe depi lap mal jwe m gen kouraj pou m di li li mal jwe paske mwen renmen boul mwen se foutbòl mwen renmen ki koz mwen renmen Brezil. Kidonk aswè a nou pa nan kad foutbòl la se nan kad ji a nou ye nou te fon ti rale mennen vini pou ou pou n montre w lè ou pa met granmoun sou ou kòman ke yo ka dezapwouve w 7 a 1 3 a 1 4 a 0 a vle di ou gen dwa jwe a cheri a ou pa remèt anyen. Kidonk, nou pral montre w kòman ke nou prepare ji sa aswè a. Ji a, n ap pran melon an an premye lye, nou di w se yon fwi ki gen anpil dlo ladan l, li gen dlo an kantite, melon an gen vitamin A ladan l, li gen vitamin B, li gen vitamin C, li genyen potasyòm, li genyen mineral e li genyen manyesyòm etc. Era. N ap kale melon an pou ou, ok, pou n ka kòmanse ansanm avèk ji a. Kidonk, si n wè m ap byen kale l, m kale l chèlbè, e kòmsi se te yon fi ki te kenbe l, se paske m se yon ansyen makoklen. Kidonk, m leve nan lakou Pòtoprens depi m piti. Kidonk m te konn fè ti makoklen m byen. M pa regrèt paske m te yon ansyen makoklen. Sa vle di, lè m gon ti cheri nan men mwen, m ka prepare ti sa yo pou li paske li p ap soufri. Ou konprann pou sa? Paske, ou konnen, nou se jènjan, nou se bon matcho, nou se flannè. Kidonk, nou aprann fè tout bagay yo, depi se pa bagay ki ka bay moun pwoblèm. Sa w konprann? Kidonk, nou pati avèk melon an. Jan m wè melon an gwo nèg nan menm la, piga l pran blennde m nan pou li non. Li ka pran tout kò blennde a wi, li pa kite plas pou metrès yo wi. Ok, ap gade avè m. Mwen menm pa nan fè ji pou m pote ba ou, pou m di w m fè ji a sesi, m fè sela. Ba, sanzavwa ke m pa ba w prèv. Kidonk sa, fwi oubyen jan de bagay m ap itilize pou m fè ji yo pou m pote ba ou a, se bagay ou abitye itilize. Ok, se bagay ou abitye itilize. Pa gen moun sou planèt la k pa konn melon. Konprann? E pa gen moun tou k ka oze di li pa konn fig. Men fig la manman. Ok? Men fig la. Ok? Sa se fig lan. Nou redi w ankò, fig la, li rich an vitamin. Sa ou ka pran l chak maten ou leve ou ka manje yon grenn. Ou pa bezwen manje anpil. Ou ka manje yon grenn. Men li. Sa se fig lan. Li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen vitamin B2, li gen vitamin B6 e li gen vitamin B9. Li genyen mineral, ok? li genyen mineral, li genyen manyesyòm, li genyen kalsyòm e li genyen pwoteyin. A vle di sa son manman penmba. Ok, ou kapab asiste ansanm avèk nou. Nou diw fòk ou lave yo avan menm ou itilize yo. Kèlkilanswa se pa pwoblèm kowonaviris lan, men kèlkilanswa fwi, kèlkilanswa engredyan ke wap itilize, li enpòtan pou lave l. Ok, pou lave l, pou kouri dèyè mikwòb, paske ou pa konn ki men k manyen l, kote l te ye, swa nan makèt la oubyen nan mache a, jan ke mwen te di w lan. Kidonk, se konsa bagay yo ye. Nou pap kite w soufri. Ok? Nou pap kite w soufri. Kesyon pou ou se gason oubyen w se fanm, pou mari w ap bay monnen, mari w ap bay monnen an, bagay sa a, nou pa ladan l. Ok? Nou pa ladan l. Pou nèg la vin jwe sou tèren an, e pou l jwe byen. Ou konprann? E pou l jwe byen. Pa gen bagay nèg la ap vin jwe tankou timoun piti. Se pou l jwe tankou bon Brezil ki te gen lontan lontan. Bon Brezil ki te konn ap banm bon bouyon boul la. Ou konprann? Bon Lajantin ki te gen lontan ki t ap banm bèl boul la tou. Ok. Epi gen anpil lòt bèl ekip toujou wi. Lè w pran le ka tankou Chili, Chili gen yon bèl ekip. Lè w pran le ka de Lalmay gen yon bèl ekip. Ou konprann? Tankou bon boul, bon boul, bon boul. Fanatik Real Barcelone yo, nou konn sa m ap pale a. Bèl klasiko, fanatik Inter de Milan, fanatik Milan AC. Nou wè se yon crazy football ki la. Kidonk sa se nwa. Nou k ap gade avèk mwen. Ok. Sa se nwa. Ok. Men ni. Sa se nwa. Ok. Mwen vide li. Ok. Mete l nan blender a. Kidonk pou m demare avèk resèt la ke mwen pote pou ou a. Kidonk, jan de ji sa yo, ki se remontan, ki se ji ki rich an vitamin, ki pou pèmèt kò a rete nòmal, ou pa itilize bagay yo rele sik la ladann. Ji sa yo pa sèvi avèk sik, ok. Se sèlman ou ka met yon ti dlo paske melon an li gen anpil dlo, men ou ka met yon ti dlo lejèman, men ou pa mete pil brèy dlo. Tankou ti tas ki nan men m nan ou ka met yon ti tas dlo konsa nan kantite blender sa w ap gade la. Sa vle di ou fè yon bagay ki vrèman epè, ki vrèman nòmal, jis tout moun ka satisfè de li. Men ni. Ok. M di nou sa, se pa pou 100 rezon nou abòne avèk chanèl mwen an. Se pa pou 100 rezon w ap mande zanmi w, fanmi w pou fè menm bagay ansanm avè w. Ok? Mezanmi silvouplè, m di nou ankò, nou ka pran ji sa kenpòt lè. Kenpòt lè. Se pa yon ji kòmsi li gen orè, li gen yon dat fiks, ok? Jis lè nou prepare yon resèt pou n pote ba ou, pou n vin di w al fè l, nou ba ou l, nou di w men yon referans, fòk nou ka montre w pa A plis B, kote nou pase avèk resèt la. Nou montre w engredyan ke nou pote oubyen fwi ke nou pote yo, oubyen bagay ke nou pote pou nou prepare resèt la, se bagay ke ou konnen, ou abitye avè yo, jis nou fè l pou w wè kijan nou fè l, e nou ap fè l, e nou ap bwè ladann prezans ou pou asiste sa ke nou ap fè a. Wa ekskize nou pou bwi ke nou pral fè nan tèt ou, paske nou konnen fòk nou ka montre w kote n pase. Mezanmi, men sa k MP a. Se pa mizik sèlman MP ekri. Ou konprann? Si se pa mizik sèlman l ekri, m di nou si bagay yo poko ka rive jwenn nou, se pa fòt mwen. Se pa paske m pa asime responsablite m, men se paske moman pandemi 19 lan, lòt atis yo rete, yo pa vle sòti. Mwen menm se pa paske m anchaje, ni se pa paske m pa pridan tou, men nou kite yo avèk volonte yo paske se mèt kò k veye kò. Kidonk, si w wè mwen menm toujou ap fokis, m ap chèche de bagay, ok, nouvèl pou m pote pou ou, se jis m vle pou toujou ret kanpe tight, toujou fè m konfyans e ret tann bagay yo. Kidonk, tanzantan n ap pote yon ti nouvote pou ou, jis pou nou montre w nou gen anpil bagay ke nou ka fè. Kidonk, ou pa fè yon move chwa paske w chwazi swiv MP kòm atis pa w. Sa se ji a nou t ap blende. Nou di w pa bezwen mete sik, li pa mele a sik. Ou wè jan n t ap fè l. Kidonk, n ap vide l paske mwen m se yon nèg bouch mwen bon. Bouch mwen bon fò m vide l pou m ka bwè pa m ladan paske kote w wè l la se pote m fò m pote l ale. Ok, men avan m jere l, Kidonk, mwen oblije pou m peti goute dabò. Ban m kare kò mwen. Mezanmi, sa se kach nen mwen. M pa janm kite sa atè. Sa pa janm pa nan pòch mwen. Sa se ti alkòl mwen. Ok, m pa janm pa dezenfekte men mwen. Menm lè m lave l, m siye li, toujou dezenfekte l. Kidonk pou m pran dè mezi de prekosyon kont pandemi 19 lan ki se kowona viris k ap bay panik. Kidonk, men maestro a, men afè pa w la, zanmi pa w la, frè ou, men ni, sa se ji a. Kidonk fò m, paske tout, pa gen moun ki abitye avè m ki pa konnen bouch mwen bon anpil. Kidonk m pa benyen fè pleyonas pou m di w bouch mwen bon, bouch mwen bon. Sa m ap di w konnen l deja, w konn bouch MP bon. Sa se pa djòlè, men ji a. Ok? Nou pa nan fè ji pou n voye w al pran, voye w al fè l, epi nou menm pou n fè l pou nou pa bwè l. Sa pa dwe fèt. Paske lè nou fè yon ji, nou pote ba ou, fòk nou kapab bwè l devan ou e pwouve w ke sa n ap fè a, nou konnen l, ke nou pa nan bay fa, ni nou pa fè yon bagay jis pou nou voye al fè yon bagay nou konnen k pa bon. Sa nou vle di w ankò, ou ka pran l chak jou. Li pa gen orè fiks. Ok? Ou ka pran l maten, ou ka pran l lannwit. Ou mèt fè m kredi. Aktyèlman la, aktyèlman la, li nan 8 è la. Ou ka pran l. Ou konprann? Depi ou fin manje bonè, ou pa vle kòmsi al pran yon bagay lou mete sou lestoma w, ou ka pran sa. Se kòmsi se t on, se t on, se t on, se t on soupe ou t ap pran. Ou konprann? Kidonk, sa se pou resèt andirans e bann. L ap met granmoun sou ou, kesyon moun ap pale w mal, lè w vire a, pa gen bagay konsa. E pou moun nan di, pitit! Ou mande ti gason konn jwe? Ti gason konn jwe wi pitit. Hey hey! Humm! Bèl jwe. Èske w konprann? Mwen menm se pou l'une des raisons m ap met granmoun sou mwen. Humm! Ay! Sa se bagay serye. Humm. Ok. Ok, m konprann. M konprann atò. Matant mwen gen rezon t ap fè l. T ap fè l pou tonton m. M wè, m konn sa l t ap chèche. L konn sa l t ap chèche. Mezanmi, se yon ji ki rich an vitamin. Se pa sèlman gason k ka pran l. Medam yo tou ka pran l, ou met granmoun sou ou. Paske ou konn wè medam yo pral jwe yon match, yo rive nan yon moman yo febli. Èske w konprann? Yo febli. Yo febli nan wout. Ou konprann? Kranpon yo devise. Èske w konprann? Yo pa, kranpon yo devise, kidonk, y ap mande pou pote yon lòt kranpon pou yo, e sepandan, yo pa ka fè chanjman kranpon. Èske w konprann? Kidonk, se yon bagay konsa l ye. Bagay serye, bagay serye. Gade fò m ta pran bagay ankò. M pa ka rantre ladann twò fò non, m ap nan zen. M ap nan zen. Ay, lèt bèf la pi. Mezanmi, nou diw mèsi pou kouraj ou, mèsi pou atansyon ou, e mèsi pou chak fwa ke nou lage yon grenn videyo, ou fè nou favè, ou gade l avèk anpil atansyon, avèk swen, e ou pataje l avèk yon pwòch ou, yon zanmi w, sa fè nou plezi. Kidonk, m ap pwofite di nou, san nou, kote m fikse pou m ale a, m p ap ka rive la. San nou, m p ap ka moun ke m vle ye a. Kidonk, pou m moun ke m vle ye a, se gras avèk nou. Se nou pou fè m favè, pou m ka touche echèl oubyen touche eskalye ke m vle monte an. Se pou rezon sa m pa sispann di nou mèsi, m pa sispann remèsye nou chak fwa ke m fè yon grenn videyo, m pwofite remèsye nou ladann paske mwen konnen san sipò nou m pap ka sa m ye la. Jounen jodi an pa gen oken atis, pa gen pèsòn ki ka di si l sa l ye a, se pa sipò. Kèlkelanswa se te biznis ou te fè, fòk moun vin achte nan biznis lan, fòk moun kòmsi trimèse jis pou kapab biznis lan ka agrandi nan men w. Kidonk, san moun, moun p ap ka moun. A vle di, san yon lòt moun, ou menm k ap envesti, ou menm ki pran yon direksyon, swa k se yon komedyen, ki se yon chantè, ki se yon konpozitè, ou konprann, ki fè afè, ki kòmsi ki baze l sou afè sinema, kèlkilanswa chimen ke w pran nan wout, nan vi an, san fanatik yo, san moun ou p ap ka rive kote w vle ale a. E se pou l'une des raisons mwen di nou mèsi anpil e mwen felisite nou e mwen koube m byen ba chak fwa ke m pote yon grenn videyo ke m konnen ke nou pral sipòte mwen ladann. Kidonk jan ke nou di w lan, ji a nou sot prepare pou ou a, ok, sa ka rive se pandan ou ap fin gade videyo a ou gen yon pwòch ou k vin parèt bò kote w la, l ap tou jwenn yon ti kras enfòmasyon ladann. Kidonk, sa se melon an, ok, sa se melon an, nou di w melon an, li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin B, E anplis, melon an gen ladann potasyòm, li gen mineral, li gen manyesyòm. Sa se tout vitamin melon an li gen ladann silvouplè. Ok, depoze l. Sa se fig lan. Ok, nou di w fig lan se yon fwi ki rich an vitamin. Nou redi w ankò fig la se yon fwi ki rich an vitamin. Fig la li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen vitamin E, li gen vitamin B1, li gen vitamin B2, li gen vitamin B6, li genyen B9, li genyen mineral, li gen manyesyòm, li genyen kalsyòm, li genyen pwoteyin. Kidonk, fig la, li vrèman rich, rich, mezanmi. Se 3 bagay sa yo nou sot itilize pou n fè ji sa pou ou. Nou di w ki bon pou andirans, li se yon remontan, li ap kenbe w fèm. Kidonk, sa se nwa a, mezanmi. Ok? Nwa a, nou redi w ankò. Nwa a se, li trè rich an vitamin E. Kidonk, li gen vitamin, li fè pa, li genyen gwoup B yo ladann tou. Li gen vitamin gwoup B yo, e nwa, li gen eleman tankou potasyòm, li gen fosfò, li gen manyesyòm, li genyen kalsyòm, li genyen fè. Sa se nwa. Kidonk, nwa, anplis de sa, li vrèman rich menm jan avèk fig la, menm jan a melon an. Se pa pou san rezon nou itilize 3 fwi sa yo pou nou prepare resèt sa pou ou aswè a. Nou di w mèsi yon lòt fwa ankò. Kontinye di zanmi w ak fanmi w swiv Maestro MP. Se atis pa w la, se konpatriyòt ou, zanmi w, frè ou, k ap goumen pou l chèche de nouvote pou l pote pou ou yon fason pou w pa soufri. Nou di w mèsi, n ale, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bla, pa janm bliye sa, se alkòl jèl. Ok? Pa bliye l paske moman se moman pandemi 19 ki se kowonaviris.